mouvman w ap mennen ki se Vwa Jenès Angaje nan vil Okap jodi a ki toujou nan lari a tou pou swa ap denonse oubyen ap mande de bagay o pwofi jenès ayisyen an. Ou menm antanke jèn gason yon lòt fwa ankò jodi a ou gen opòtinite pou devan laprès di nou non kisa w konprann de konsèy 7 manm lan jiska mentenan popilasyon an poko byen ebi de konsèy sa a. Bon, m salye laprès pale, laprès ekri, laprès televize. Jodi a la, nou menm nou vini, nou te vin, nou toujou ap sipòte konsèy prezidansyèl la. Men, gen 4 ti lawon ki kenbe konsèy la an otaj. Jodi a la, n ap mande nòmalman konsèy 4 ti lawon sa yo, fòk yo bay posiblite pou pèmèt ke konsèy la pran responsablite. Paske 4 ti lawon ki nan konsèy sa yo pa ta sipoze ap fè bagay mawonaj. Paske depi w vin nan konsèy la, sa vle di la, ou gen de responsablite pèsonèl, ou gen responsab anvè peyi a. Paske anvè peyi a te ka pi bon pou ou menm, pase ke lè w pran bagay pèsonèl ou mete an kote a. Se sa fè nou menm nou denonse kon sèten nèg k ap fè bagay mawonaj, k ap fè ti bagay pèsonèl a yo nan konsèy prezidansyèl la. Paske jodi a la, Vwa Jenès Angaje pran responsablite nou, nou di, nou kanpe bò kot a konsèy la, men nou menm tou nou gen 4 ti lawon sa a fòk nou denonse. Ki 4 nèg sa yo ye? Lè w gen konsa, lè w gen tankou nèg tankou Vètilè, lè w gen tankou Smith Augustin, lè w gen Edgar Leblanc, lè w gen Louis Gérald Gilles, jodi a la fòk nèg sa yo di konsa, pèp ayisyen di yo bouke, paske yo pa bezwen bagay pèsonèl, paske yo bezwen pou peyi a gen yon chanjman, sa fè yo menm nou te chwazi nou kanpe bò kot a yo. Men èske w santi konsèy la ap prale pi lwen? Paske m wè jan w ap pale la, se yon konsèy ki deja prèske kraze. Li pa kraze, men fòk pèp ayisyen pale avèk yo. Fòk nèg nan geto vin pale avèk pèp yo, di fòk yo chanje. Yo sa konpòtman sa pa sipoze genyen. Paske bagay pèsonèl sa fòk yo mete de kote pou peyi a vanse. Paske pèp ayisyen bezwen viv, yo bezwen sekirite, yo bezwen fòk pwodui alimantè yo bese, fòk pèp la gen dola nan men, fòk pèp la gen kouran. Jodi a se sa nou vin mande pou nèg yo fè pou pèp ayisyen, men yo pa ka ap regle bagay pèsonèl a yo. 4 ti lawon sa yo fòk yo konprann ke se pèp la, se travay a pèp la pou yo vin fè. Jodi a la, peyi a ap konnen yon sitiyasyon ki difisil, sitou ansanm avèk konsèy 7 tèt la. Donk gen yon dyèl pou chwazi yon premyè minis nan peyi a. Kòman w wè pwosesis sila? Bon, non sèlman, si tout nèg yo chita ansanm, yo pa ta sipoze gen kont pou chwazi yon premye minis. Pase lè n konsidere, pase sosyete sivil la, avèk òganizasyon de baz yo, pati politik ki konsène yo, e pa sa k ap fè regle bagay pèsonèl a yo non, yo ta sipoze chita ansanm, gon konsansis ki fèt pou degaje, pou chwazi yon premye minis, men e pa kèk ti lawon pou k ap chita anba tab pou regle bagay pèsonèl a yo, pase fòk premye minis sa a, li gon konsansis ki degaje, fòk tout sosyete a dakò ak premye minis sa a. Premye minis sa a pa ka vin regle bagay pèsonèl a yo. Gon gwoup de nèg ki vle, 4 nèg ti lawon sa yo vle pou chwazi premye minis pou vin regle bagay pèsonèl a yo. A ou menm se 4 nèg sa yo ki koz konsèy la poko ka mache? Wi, se 4 nèg sa yo ki koz, ki pwoblèm lan ki fè konsèy la poko ka mache. Ki ak yo poze ou kritike yo? Konsa, lè nou konsidere ke kote ke nèg yo fin fè yon eleksyon malatchonn, nou denonse yo. Kote ke yo menm y ay pran premye minis ki se yon enkapab, Fritz Belizaire, ki se yon enkapab, kote ke prezidan, ansyen prezidan Préval te revoke l pou enkapab, jodi a nou pa ka vin retounen nan figi a moun ankò. Ou konprann byen sa w ap di yo la? Wi. Fritz Belizaire se pou enkapab ansyen prezidan Préval te voye ale. Sa vle di demach Moïse ansanm avèk Claude Joseph la ou pa bay valè? M pa bay valè, paske se de konwonpi k ap chwazi yon enkapab pou vin vòlè nan peyi a, pou vin kraze bank leta, pou vin kraze tout enstitisyon yo te deja kraze. Pase, wi, Fritz Belizaire se yon enkapab, se yon konwonpi. Jodi a la nou menm nou di nou pa vle Fritz Belizaire. Òganizasyon de baz yo di yo pa vle Fritz Belizaire. Pati politik ki konsène yo di yo pa vle Fritz Belizaire. Jodi a la nou menm nou pran reskonsablite nou di konsa fòk gon premye minis ki gen yon konsansis ladan ki degaje yon konsansis pou pèmèt ke li menm li chita nan primati a. Kiyès li ta dwe ye la a? Nou pap site non moun. Men jodi a la a, wi, men jodi a la a, nou mande fòk gon konsansis ki degaje pou pèmèt ke gon premye minis. Paske konsèy la dwe chita pou pèmèt ke pou tande vwa pèp ayisyen an. Pou tande vwa peyizan yo, pou tande vwa nèg nan geto yo. Jodi a la, e pa travay pèsonèl la pou yo vin fè. Paske lè yo di Konsèy prezidansyèl, se yon dal konsèy pou chita, konsèy pou tande vwa pèp la, pou menm analize pou pèp la soti nan sa li ye a. Gen anpil jèn ki kòmanse desi, sitou lè yo gade yon jwèt teyat ki ap fè ansanm avèk 7 manm, avèk 7 manm sila yo. Donk, ou menm antanke jèn gason, ou apiye yon seri de jèn nou wè ki ap pote tèt yo ale kòmkwa yo se chwazi premyè minis pou peyi a? Bon, m pa konnen kiyès k ap fè jwèt teyat la, men di fè ke nòmalman. Nou vle pale de Ti Wi. Ah, se yon abolotcho. Se pou moun ki vin regle bagay serye, sa vle tout moun konnen Ti Wi, kisa Ti Wi ye, se bagay abolotcho. Se paske lè li te nan primati, li te konn wè nèg Ariel Henry te konn ap manyen gwo lajan, jodi a la foli tèt la moute, gwo tèt anfle a moute, kounye la se pou li vòlè nan primati, sa fè vini la. Jodi a pa anmède m soti nan silans li, li fè konnen se li pòtpawòl konsèy la. Kisa w ka di nou? Bon, m pa di, m di bon travay. Men, pa fè pike devan jan li te konn ap fè pike devan yo a. Ou dakò li se pòtpawòl 7 manm la? M pa gen pwoblèm. Jèn gason k ap travay, ki vle pran yon responsablite, ki vle yon Ayiti de chanjman. Men li menm konsèy ke n ap bay, nou di pa fè pike devan jan li te konn ap fè pike devan pou Ariel Henry yo. Pa fè voye moute jan li te konn ap fè voye moute pou defakto Ariel Henry a. Nou mande fòk li chita travay de ansanm avèk konsèy prezidansyèl la pou travay yo fèt nòb e presi. Ok Fredley Vilvert, menm avan nou fini, nou konnen dènye moman sa yo la, swit a gwo lapli ki t ap tonbe nan vil Okap, sa ki ta pral pwovoke yon glisman tèren nan zòn Labori, plis pase 10 moun pèdi lavi yo. Donk jiska mentenan n ap pale la, nou poko janm jwenn yon nòt ofisyèl ki soti bò kote otorite lokal yo pou di kisa y ap fè, ki preparasyon y ap fè, èske moun sa yo se jete yo jete yo, oudimwens se finerè ki ap prepare pou yo. Ou menm antanke jèn gason, kòman w wè sa e kisa w ap di? Bon, mwen menm, mwen m pa m mache anpil e m pran dè enfòmasyon, paske otorite lokal yo ta sipoze chita ke moun ki viktim yo, pou yo fè yon bèl antèman senbolik pou moun ki viktim yo. Mwen m swete ke si yo fè sa, men si yo pa fè sa, sa demontre se yon enkapab yo ye. Paske lè w gen yon glisman de tè ki pèdi 11 moun, se 11 Ayisyen ki pèdi lavi yo, se pa 11 blan. Jodi a nou mande ansanm de responsab nan depatman Nò a pou yo pran responsablite pou yo bay moun yon bèl antèman. Se sa nou swete pou yo fè pou yo menm. Paske yo pa ka tere yo tankou nenpòt yon malpwòpte, jodi a fòk yo gen responsablite yo anvè moun sa yo pou yo tere yo tankou moun. Men kisa w ap di pouvwa an plas la tou ki poko, nou wè se senpleman nòt de se pati yo soti, men ki pa montre ke yo la vrèman. Non, e pa sèl nòt pou yo soti, fòk yo moutre yo devouman tou pèmèt ke depatman an soti nan sa li ye a, peyi a soti nan sa li ye, paske pèp ayisyen, peyizan yo, òganizasyon de baz yo, sosyete sivil la, pati politik konsène, y ap tann yon bagay pozitif nan men konsèy prezidansyèl la. Paske afè mèt mawonaj nèg y ap fè a, ti bagay voye moute, yon gwoup de 4 k ap fè bagay, jodi a pa ta sipoze gen yon gwoup de 4 nan konsèy prezidansyèl la. Se yon gwoup konsèy prezidansyèl ki ta sipoze chita pou regle bagay pèp ayisyen. E sa fè nou mande, fòk gwoup de 4 sa yo, fòk konnen ke se pa bagay pèsonèl a yo vin regle. Se bagay pèp ayisyen yo vin regle. Yo peye yo tou sa, e y ap touche pou kòb a yo. Fòk yo menm pran responsablite yo, e pa fòk retire bagay pèsonèl sa. Mèsi, Vilvert. Mèsi.